nan peyi Dayiti se youn nan pwen ki pèmèt anpil je brake sou peyi a, sitou nan konpetisyon entènasyonal yo, kote atlèt nou yo toujou bay bèl pèfòmans, sa ki konn fasilite yo rive siyen kontra ak lòt ekip foutbòl nan peyi letranje. Parapò ak iresponsablite moun k ap dirije sektè sila nan peyi a ki plis ap defann enterè pèsonèl yo, sa vin lakòz chak jou pi plis bagay yo ap degringole ki pa diferan de fason politik la ap fèt jounen jodi an sou tèritwa nasyonal la. Nan lane 1950, Antoine Level ki se te yon ansyen chèf lame Dayiti ta pral dote vil Senmak yon tèren parapò ak evolisyon ki te kòmanse ap fèt nan kominote a. Yon lane aprè, Nemo Pozi, ki se te yon gwo fanatik foutbòl, ta pral pran desizyon pou klotire espas la, sa ki ta pral fasilite li rive prezidan Inyon Sosyete Espòtiv Senmakwaz, U3SM. Soti nan lane 60 pou rive 70, Pak Level ta pral kòmanse resevwa gwo tounwa kote ekip ki soti divès kote nan rejyon Ba Latibonit lan te kòmanse ap vin twoke kòn yo, sa ki ta pral pouse U3SM nan lane 1984 avèk sipò Federasyon Ayisyèn Foutbòl òganize yon gwo konpetisyon ki te gen pou tit Rejyonalito. Aprè depa ansyen lokatè Palè Nasyonal la, Jean Bertrand Aristide nan lane 2005, figi Pak Level, o, padon, figi Stad Level ta pral kòmanse chanje gras ak peyi Taywann ki ta pral finanse yon pwojè konstriksyon parapò ak fason li te remake sifas la. Nan lane 2010, aprè pasaj tranblemanntè ki te pase nan peyi a, konpayi telefonik Digicel ta pral pran desizyon pou mete limyè sou tèren an, nan yon sans pou foutbòl te kapab jwe tout lannwit, sa ki te vin parèt kòm yon gwo avantaj pou ekip foutbòl yo nan komin lan ak depatman Latibonit. Aprè tout peripesi ak moman difisil la FIFA ak Federasyon Ayisyèn Foutbòl konfwonte pou te rive wete tèren Senmak la nan nivo pak pou mete l nan nivo stad jan yo renmen di l, te gen gwo difikilte pou te rive jwenn moun pou te mete jere tèren an. Men, nan epòk lan, lameri ta pral rive remèt li ak Federasyon Ayisyèn Foutbòl pou plizyè lane, selon deklarasyon youn nan manm Kojepal, ki se komite k ap jere tèren an, ki se Liscott Destin ki t ap pale konsa nan mikwo Radyo Ginen. Lè m sonje lè y ap vin mete depanse prèske oubyen plis ke 1 milyon dola ameriken sou tèren Senmak la, la FIFA rele federasyon an, li di l konsa ke li p ap ka depanse kòb li a konsa la nan yon kote ke l pa gen kontwòl li. Te gen 2 majistra nan epòk sa a ki bay Federasyon Ayisyèn de Foutbòl yon papye. M ap ba w non majistra sa yo. Se Jean Rony Eugène avèk Dupré. Papye sa a, ki sa l ye? Yo bay tèren an pou 50 an pou Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, kounye a FIFA mete men sou li. Federasyon Ayisyèn de Foutbòl kreye estrikti sa a, mete l sou tèren an pou jere l. Èske se yon manda? Se pa yon manda. Si gen yon moun ki te nome, moun ki nome yo, enstans ki nome yo ka revoke. Fò n rekonèt sa tou. Enben, pou le moman, jiskaprezan, nou gen yon papye nan men nou, se nou k la a. Epi, n ap kontinye travay, malgre lè van e mare. Ronald Genescar li menm, ki se youn nan ansyen jwè k ap lite pou pran kontwòl tèren an anba grif Kojepal, demanti enfòmasyon Liscott Destin an. Men sepandan, li di mesye Kojepal an kolimat ak Federasyon Ayisyèn Foutbòl rive sezi tèren an ak gwo ponyèt. Teren an fèt, se pa pyès moun ki ba nèg yo teren an. Paske teren an te fèt, se pa federasyon ki rele nèg yo ki ba nèg yo teren an. Teren an, li fin fèt, teren an fème, nèg sa yo, yo tou pase, y ale kòm yo byen a Dadou, yo tou ale, yo tou pran teren an. Men mwen menm, si nèg yo te genyen yon de grenn jwè nan pami yo, m pa t ap gen pwoblèm non. M pa t ap gen pwoblèm. Men, nèg sa yo ki vin pran teren an la, se son de nèg ki pa t konn choute yon sitwon. Hein, ki pa t konn choute yon sitwon. Menm, m pa di nan Pak Level non, menm nan lari, ou pa konn kwaze ak nèg sa yo. Kèk lane aprè amenajman la FIFA ak Federasyon Ayisyèn Foutbòl te fè sou Pak Level, sa pa anpeche tèren an retounen prèske nan menm eta li te twouve l nan tan lontan yo, malgre prezans Kojepal ki gen pou misyon jere tèren an nòmalman. Pak Level, nan kèk ane ankò, daprè kèk fanatik, ap gen pou tounen anba gwo mòn Senmak la, kote lameri jete fatra ki pwodui nan komin nan, baryè yo menm tankou se dan zonbi, depi w mal manyen l l ap blayi atè sitou baryè prensipal tèren an, kote ki disponib pou fanatik foutbòl yo chita menm tankou se peny ti dan, twalèt yo fin kraze, griyaj yo menm fanatik yo fin sakaje yo, jeneratris yo chaje ak pwoblèm, pwojektè yo wa ta di se balèn ki limen pou klere kalfou, vestyè a li menm ki fèt pou jwè foutbòl ak abit yo repoze yo, vini tounen depo ti machann malgre li fin kraze. Lescott Destin fè konnen yo genyen nan kolimat yo deja plizyè pwojè pou repare tèren an. Nou genyen pou nou netwaye pelouz la 2 fwa oubyen 3 fwa pa semèn. Lè n fini, fò pelèt, fò gen pelèt pou voye sou teren an, se lajan ameriken n vann. Ou konn sa k pelèt la. E, paske si w pa mete li, avèk aktivite, volim daktivite ki gen sou Pak Elèn, se ladann ansyen foutbolè antrene chak jou. E ekòl foutbòl yo ladann chak jou. Anpil tounwa ap fèt ladann chak jou. Si n pa mete l, teren an ap fini, paske l gon dire de vi, sa n ap pale a la, pelouz la. Lòt bagay ankò ki gen, lè motè an pàn, lane dènyè te 4000 dola ameriken, ane sa nou fè sèvis ladann, m kwè 14000 dola ayisyen. N ap toujou kenbe ladann. Men lè w mande m pou m mete men nan vesyè, nan kay Bondye, m pa konn si moun k ap tande nou fè eksprè, kote nou pral jwenn kòb pou n fè vesyè? Mezanmi, vesyè a, okontrè, sa nou fè, nou peye de sitwayen ki rete nan zòn nan, nou mete l sou li pou l pa efondre, pou n pa responsab. Yo konnen sa, epi nou pran yon mikwo, nou di moun pa monte do kay la. Tout moun konn sa. Men peye n peye pou de twa moun nou konvèti yo kòm jandam ki pou kanpe la pou moun pa monte. Paulson Valcin, anpil moun konnen sou non Koubiyas, yon ansyen jwè ki pase de prezantasyon deklare se volonte mesye Cogepal yo pa genyen pou chanje figi Pak Level apre gwo mas lajan y ap rantre sou li depi plizyè lane. Teren an li menm, sa k fèt sou teren an se pou l ta jere teren an paske teren an gen kòb ki fèt sou li. Donk gen 4 edisyon chanpyona ki fèt sou li la. M panse ke si te gen yon travay ki t ap fèt sou teren an, si te gen volonte, si te gen volonte, m panse ke travay yo te ka fèt. Men nou pa satisfè de tan ke nèg yo ap jere teren an, nou pa satisfè de travay ki fèt yo. Li pa yon sekrè pou pèsòn, gwo chanpyona foutbòl ki toujou òganize sou lobedyans Kopafa sou Pak Level, anpil moun ap di ki se ti frè Kojepal ki toujou reyini plizyè milye moun chak lannwit k ap soti divès kote pou vin chofe katye yo depi plizyè lane. Daprè anpil moun Senmak ak ansyen jwè foutbòl yo, aktivite sa se li menm ki kraze Pak Level, men responsab chanpyona sa pa janm deside debloke yon santim pou repare tèren an. Se menm dosye sila ki pral fòse ansyen jwè yo ap goumen pou pran kontwòl Pak Level anba grif Kojepal, malgre plizyè chita ki fèt, selon Liscott Destin ki pa janm kapab jwenn yon tèren dantant. Se nan yon sèl reyinyon avèk jwè yo, ansyen jwè yo ki te gen 4 reprezantan, m di sa deja, se Peter Germain, se Ti Kiki, ki gen yon non ki bon non l se Jacques Steve Hyacinthe, yon ansyen jwè Tanpèt, te genyen Ronald Junisca, ki te jwe nan Baltimore, li jwe nan Tanpèt, te genyen Paulson Vassin Koubiyas, ki te jwè Tanpèt k al fini karyè l nan Baltimore. Nou te rankontre sa, e te mwen menm, Jean Charles, Exalien, Lafleur, se nou menm ki te la kòm dirijan Kopafa fas a mesye sa yo. Pa fas a fas pou nou te goumen non, fas a fas pou nou te chèche yon tèren dantant sou sa k ap pase a, paske m pa janm di foutbolè pa ka fè X, ni Y, ni Z. Men m vle pou foutbolè yo konprann tou ke dirijan foutbòl, kote ki gen administrasyon, l kapab la tou. Peter Germain sou bò pa l, ki se youn nan ansyen jwè yo, mande ak tout moun k ap viv nan peyi a, kale je yo sou Pak Level pou fòse Kojepal repare tèren an, paske yo chita pale plizyè fwa vrèman, men jiskaprezan yo pa janm rive jwenn okenn rezilta. Li ye. Apre tout reyinyon nou fè avèk mesye Kojepal yo, yo chita y ap woule nou de bò, paske sa k pi enpòtan an se fè chanpyona vakans, se fè afè pa yo, epi apre sa, teren an li menm li nan kondisyon ki pa abòdab, ki pa akseptab. Nou menm nou di tèt nou, nou pa gen pyès pwoblèm avèk pèsòn moun. Men fòk teren Senmak la, li sanble avèk teren Senmak. Nou pa mande pou li sanble avèk teren ki nan Manhattan. Nou pa mande pou li sanble avèk teren ki nan New York. Nou pa mande pou li sanble avèk teren ki Miami. Nou pa mande pou li sanble avèk Bernabéu oubyen Camp Nou. Men fòk li sanble avèk teren Senmak. Senmak se yon grand vil, alò m panse yon enstitisyon oubyen yon patrimwàn ki ladan l ta sipoze sanble avèk li. Alò nan sans sa, n ap envite tout moun nèt, tout laprès, tout Ayisyen an jeneral vin gade nan ki eta teren Senmak la ye. Pandansetan m tande yo di lajan depanse ladan l pou ki. Alò m ta renmen nou fè ti koudèy sa ansanm avèk mwen pou nou wè kibò lajan sa yo, yo depanse, kisa ki regle egzakteman. Youn nan pi gwo entèvansyon ki fè anpil moun Senmak fache, se lè Liscott Destin deklare sou Radyo Ginen la FIFA depanse anviwon 1 milyon dola ameriken pou Pak Level. Jounalis yo ki te tèlman sezi te oblije fokis sou enfòmasyon an. Liscott ki tèlman kwè nan tèt li sou sa l di a, te rete tòk pou li reponn. Nou konnen Liscott Destin deja. Se 1 milyon dola ameriken FIFA depanse sou teren Senmak la? Jisteman. Nan kisa l depanse l? Talè, 1 milyon dola pou pelouz la, pou pelouz la sèlman? Depans ki fèt la. Pou pelouz la sèlman? Pa pou pelouz la sèlman. Gen anpil travay ki fèt la, monchè. Ekleraj, pelouz. Ki ekleraj? Ankò. M pa kwè m ap met ekleraj la ladan l non. Ki ekleraj? M pa kwè m ap met ekleraj la ladan l. Men m ka pran plas yo. Syèj yo, kote moun chita yo, tout bagay sa yo ki genyen. Mi an, yo te fè yon pase men ladan l, tout bagay ki gen pou l òganize. Talè, kote moun yo chita, sa k fèt ladan l, Liscott? Sa k fèt ladan l? Pa t gen, se an fè l ye kounye a. An fè l ye kounye a? Lè m te grandi, se te an mi m te ye. Bon, se te yon bagay ki pa te. Epòk yo te fè l la, se te yon gwo bagay, men lè m vin ap grandi, m ap leve, m wè se yon bagay ki pa te vrèman te gen plas li ki la, donk epi yo vin mete l. An fè, an fè l ye kounye a. Okap, ou konn al Okap, si w pa konn vin Senmak, ou konn al Okap. Wi, mwen, jan Okap fèt la konsa. An fè. Men, tande. Sa ka gen plis plas, paske pa Okap la, se yon tèren ki pran 7000 moun, men nou menm nou prèske nan 5600 oubyen 5700 moun. Nou depanse gwo lajan isit. M wè tout gwo lajan ki depanse isit. Prèske oubyen 1 milyon, se sa pou nou chita. Pa repete l egzakteman 1 milyon non. Aprè chanpyona Copa fa fin reyalize sou Pak Level pou ane a, responsab kesyon jiridik asosyasyon ansyen jwè foutbòl yo Marc Richard Lafalaise fè konnen y ap reklame tèren an paske Pak Level deja rete kòm yon patrimwàn pou site Nisaj Sajè a. Asosyasyon ansyen foutbolè yo, yo menm, yo vini apre konpetisyon sa k ap fin fèt la la, y ap pran teren an. Y ap repare teren an, y ap mete teren an nan kad ke pou l ye. Se paske se patrimwàn vil lan l ye. Vil Senmak, se yon vil ki renmen foutbòl, se yon vil ki konn kisa k foutbòl. Alò, nou menm nou p ap aksepte pou fanatik nou yo vin chita la a, pou yo pa ka jwenn yon kote pou yo pipi, pou si yon moun gen yon bezwen pou l fè l pa ka jwenn li, pa gen limyè, vestyè lan fin kraze, menm vestyè lan tounen depo pou machann. Do vestyè lan kraze, w ap remake ke nèg yo pran de bar de fer tou wouye pou yo fè baraj nan do vestyè lan. Men n ap souliye, dosye Pak Level sa a mete anpil moun Senmak nan gwo divizyon, kote dirijan divize ak dirijan parèy yo, foutbolè divize ak foutbolè parèy yo, fanatik divize ak fanatik parèy yo, ata menm jounalis ki ta sipoze pozisyone yo nan wonn sant lan te twouve yo nan gwo chire pit pou dosye Pak Level sila. Kesyon k ap poze, èske ap janm gen yon chanjman ki pote tout bon vre? Dany Michel, Senmak, Dany Info 9. Dany Info 9. Dany Info 9. Dany Info 9.